Depi l fè lè sa se moman enfòmasyon. 3 pou koneksyon. 3 pou koneksyon se kanal pa w la. Ou menm ki se yon jèn antreprenè, ou se yon antreprenè eksperimante, videyo sa se pou ou. M pral pataje avèk ou 3 tip de moun ke w pa dwe bay twòp priyorite nan biznis ou. Sa konn rive ou pase anpil tan pou ekonomize lajan w pou kapab rive fè yon biznis. Sa kapab rive ke yon moun fè w kado kòb la. Sa kapab rive tou ke yon moun envesti ansanm avè w pou fè biznis la. Anpil difikilte ke w pran, men nan mal jesyon ou, biznis lan kraze nan men w. 3 gwoup de moun sa yo, si w gen malè, ou ba yo twòp priyorite nan biznis ou, mwen pa kache di w, biznis lan, l ap rete konsa, li degrade nan men w. Li mèt se te yon biznis ou te kòmanse a 100 goud oubyen a 100 dola. Li mèt se yon biznis ke w te kòmanse avèk 100 000 dola, 100 000 goud. Tout biznis se biznis. Premye gwoup de moun nan se fanmi w. Gen anpil moun ki konn eseye kreye yon biznis. Swa yo kapab kreye li avèk lòt asosye, swa tou yo kapab fè li ak pwòp ekonomi pa yo. Yo kòmanse biznis lan, epi nan kè sansib, yo rekrite yon ti kouzen, yon matant oubyen yon tonton, yo mete li nan biznis lan e pou li kapab travay, pou l fè ti lajan l. Men, moun ke w mete an, li kapab vire biznis lan tèt anba nan men w. Lè w se yon antreprenè, 3 gwoup de moun sa yo, yo fè pati de biznis ou, yo dwe mache menm jan avèk tout anplwaye. Yo dwe swiv menm prensip, menm disiplin avèk tout lòt anplwaye ki pa fanmi w. Fanmi rete fanmi, men pafwa fanmi konn kraze sa. Si w genyen yon ti kouzen, yon ti kouzin, yon frè, yon sè ki vle vin travay nan biznis ou e ou menm tou ou ta vle ede l, mwen envite w ke ou ba li tout nòm yo avan menm ke li antre nan biznis lan pou li kapab mache menm jan avèk tout lòt anplwaye yo mache. Sa ka rive, ti fanmi an di, A, entèl entèl se mèt biznis lan, se tonton m, se matant mwen. Epi de la, ou wè ke moun nan kòmanse ap vin an reta. Moun nan kòmanse ap mande prete lajan. Moun nan achte, li kòmanse ap fè w fè yon kont pou li, kote ke tout kredi ke l achte, ebyen, li fè w make yo pou li. Nou pa di sa se yon bagay ki pa bon, paske fanmi deja rete fanmi. Men, li enpòtan pou fè moun nan ki se fanmi w mache menm jan avèk tout anplwaye. Tout anplwaye dwe antre a 8 è, ebyen li menm tou li dwe rantre a 8 è. Si w ba l twòp priyorite sou biznis lan, mwen pa kache di w ke biznis lan l ap kraze nan men w. Swa biznis lan kraze nan men w oubyen ou mete l deyò. Dezyèm gwoup de moun ke w pa dwe bay twòp priyorite nan biznis ou, se bon zanmi w. Bon zanmi w, se li ki kapab ede w, rekonfòte w nan yon sitiyasyon difisil. Tout zanmi se zanmi, men tout zanmi pa menm. Yon bon zanmi w kapab ap travay ansanm avèk ou. Yon bon zanmi w kapab fè pati de staff biznis ke ou genyen. Men se jan m sot di talè an, li dwe mache menm jan avèk tout anplwaye. Se pa paske li se zanmi w, li vini travay pou l ap griyen dan ansanm avèk ou. Se pa paske li se zanmi w pou li ap jwe pandan ke l ap travay, paske lè travay rele lè travay. Mwen menm mwen fè eksperyans sa. Mwen pase nan pil biznis e mwen souvan wè ke depi se biznis ayisyen, ebyen yon pakèt ayisyen ki se patnè moun nan toujou vini ap bay blag, fè kòmantè, ou konprann, ap pale sa k te pase, fè yon bastyon de moun anndan biznis lan. Li s on movèz imaj pou kliyan k ap vin achte pwodui tanjib oubyen pwodui entanjib, sa ke nou rele achte sèvis. Yon zanmi kapab travay ansanm avèk ou, men li dwe swiv tout prensip. biznis lan etabli. Twazyèm gwoup de moun ke w pa dwe bay twòp priyorite nan biznis ou se frè avèk sè legliz ou. Anpil pwoblèm toujou konn pase lè ke ou enkli moun legliz ou, lè w envite moun sa yo vin fè pati de staf biznis ou, pafwa sa konn pase mal. Anpil fwa, moun sa yo souvan prete lajan yo pa remèt. Moun sa yo souvan achte pandan ke yo ap travay nan biznis lan, yo achte, yo pa remèt. Anpil moun sa yo tou, se yo menm ki konn ap kritike w pandan ke w ba yo posiblite pou yo kapab fè lajan, posiblite pou yo kapab ede fanmi yo, e se yo menm menm tou ki konn denigre w, ki konn sal non w nan yon fason pou yo menm pou yo kapab parèt pi bon, oubyen yon fason tou pou yo menm kapab pran biznis lan nan men w. Se pou rezon sa ki fè mwen vini avèk videyo sa pou nou pale de 3 gwoup de moun sa yo ou pa dwe bay twòp priyorite. Mwen pa di ke ou pa kapab ba yo priyorite paske tout moun gen dwa a travay. Men ou pa dwe ba yo twòp priyorite. Sa kapab yon pwoblèm pou biznis ou an li avanse. Ou menm ki se yon antreprenè, travay avèk tèt, pa travay avèk kè. Nou te fè yon videyo kote ke nou tap pale de donasyon e envestisman. Si ou envesti nan biznis ou pou kapab fè pwofi, pou avanse, ebyen ou pa kapab genyen kè w ap fè w mal pou entèl entèl, kè w ap fè w mal pou ti fanmi w, kè w ap fè w mal pou moun legliz ou. Si moun nan pa ka travay, li pa vle rantre nan prensip du travail oubyen prensip ke enstitisyon w lan li etabli pou tout anplwaye travay, mieux vaut ke ou kanpe l epi pou biznis ou kapab avanse. Yon antreprenè dwe genyen karaktè, valè e li dwe genyen disiplin. Si w pa ka disipline tèt ou, donk ou pap kapab mennen yon gwoup de moun ki ap travay an favè w e an favè yo tou. 3 gwoup de moun, fanmi, bon zanmi, moun legliz. Mèsi paske w t ap swiv videyo sa a. M envite w pou w kapab abòne avèk chanèl nou an ki se 3 pou koneksyon. Ba nou yon like, kòmante e n ap kase randevou a pou yon lòt nouvèl videyo. Babay, a la pwochèn.